E ou menm, ant ex ou an ansanm avèk moun ki nan vi w la, kiyès ki fè l pi byen? Ex mwen an. Ki laj ou? M gen 20 an. 20 an. Ok, lè w te gen 17 an, ki laj ou te genyen? M te gen 7 mwa. Lage kamera! 7 mwa? Wi. Men sa Dede yo panse. 7 mwa. Non, men sorry. 7 mwa. 7 mwa? Ok. 7 mwa. E ou menm, lè w te gen 20 an, ki laj ou te genyen? Lè m te gen 20 an, ki laj m te genyen? Ya, pale pli fò epi. Regardez ce qui va se passer ici. Lè m te gen 20 an, m te gen 20 an 9 mwa. Applaudis, s'il vous plaît. 20 an 9 mwa. Ok, nou gen dezyèm kesyon. E dezyèm kesyon an pase konsa. Ou gen mennaj? Aucune chance. Ou gen mennaj? Non. John tou mete sa sou koupe nou. Ok, men w gen ex kanmenm? Wi. Ok, ou gen mennaj? Wi. Ok. Antre ex ou an ansanm avèk mennaj ou an, kiyès ki fè l pi byen? Tous les deux. Tous les deux. Ok, sa k fè w di e tou lè de ki fè l pi byen? Paske tou lè de fè l pi byen. Ok! E ou menm, antre ex ou an ansanm avèk moun ki nan vi w la, kiyès ki fè l pi byen? Ex mwen an. Ex ou an fè l pi byen? Wi. Sa k fè w di sa? Gade kamera a. Paske m wè sa, m santi sa. Ou pa janm di ex ou pa janm di moun ki nan vi w la, men kòman l dwe fè l, tout sa, ou pa pale ansanm avè l? Men m te di m pa gen moun nan vi m. Toi, tu es qui? Tu es qui? Ok, men nòmalman li te di nou li pa gen mennaj, men kounye a l di nou ex li a fè l pi byen. Sa vle di se li ki pral konprann, m pa konprann. E ke, e pou n fini show a, e nou wè machin k ap vin la, men nòmalman pa koupe. Nou wè machin k ap vin la, n ap eseye ba l pase. E show a ap kontinye. Pa bliye se mikwo twotwa, se nan lari. Donk n ap toujou rankontre sa. Nou gen twazyèm kesyon, men ki pa twazyèm kesyon. Kòm ou di ex ou a fè l pi byen ke moun ki nan vi w la, ki mesaj w ap voye bay ex ou a? M bezwen zanmi, m bezwen lòt bagay la zanmi m tou. E li m bezwen. Ale, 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 m vle w alèz, ok? M vle w alèz pou di ex ou a, pale ansanm avèk ex ou a, paske nòmalman ou gon bagay ou dwe di ex ou a kanmenm, paske si toutfwa ke ou di se li menm ki fè l pi byen, se si ke ou gon mesaj pou voye ba li. M toujou renmen l. Ou wè m pran w la. Ou toujou renmen l. Kòman l rele? Ok! So, li just weird, so m renmen l, I like that. So, ou gon yon mesaj w ap voye bay ex ou a oubyen moun ki nan vi w lan? Moun ki nan vi m nan, m kapab di ke mwen renmen l anpil. Mèsi tou paske l toujou fè kè m kontan. Ouh, les paroles sont beaucoup. E ex ou a ou voye mesaj ba li? Sa m kapab di ex mwen an, bon, m kapab di ex mwen an, si l alèz kote li a rete, si l pa alèz tou. Tounen vin jwenn ou? Non. Chèche yon kote li alèz. Ok, so se te yon plezi pou nou te pase nan show a. Pa bliye se Loco Show. Kontinye, kontinye, kontinye follow paj nou yo paske nou sou Facebook, TikTok, Instagram e YouTube. So, se yon plezi pou nou te pase nan show a. Loco Show remèsye nou, ok? Mèsi. Ok? Ok. Ok, à bientôt.